Bonjou, bonjou. Kòman w leve maten an? Maten an se yon bèl jounen, se yon, it's a beautiful morning, se good morning. Jodi a se samdi ki 21 novanm 2020. E yon ane difisil, men yon beautiful day, yon ane de opòtinite pou kapab desèvi moun oubyen kominote kote w ap viv. It's a beautiful morning, it's a Saturday, November the 21st. I mean, it's a beautiful day. It's a year that's been very difficult, where so much going on. But also, it's a year of opportunities for you to decide to help someone or help your community. Ok, it's beautiful, it's beautiful. So, ki fè, èske w janm leve yon jou pou panse avèk kisa m dwe fè pou kominote m? Èske mwen ede kominote m? Èske w panse avèk sa yon jou pou w ta di ke kisa mwen menm mwen dwe fè pou kominote m? Anpil fwa, nou toujou ap panse avèk moun pou ban nou. Men èske yon jou ou panse, ou reflechi pou di kisa m dwe fè pou kominote m? Ane 2020 an se yon ane ki bay moun a reflechi pou ta panse avèk sèvi kominote w. So, si w pa t janm leve maten, ou te janm reflechi e kisa w dwe fè pou kominote w, maten an m ankouraje w reflechi avèk sa, pran yon desizyon nan kominote kote w ap viv la, nan nenpòt peyi kote w ap viv la, nan nenpòt zòn kote w ap viv la, e pou w kapab ede kominote w avanse, ede moun pran yon ti tan pou panse avèk yon moun, not sèlman tèt pa w. I encourage you, think of somebody, someone beside yourself. If you never think about helping someone in your community, from your family, in your environment, wherever, I encourage you this morning. It's a beautiful day. I know it's a difficult year where the coronavirus been going on like crazy and everywhere, but that was not stopping us, and it will not stopping us from serving the community. So I encourage you to do same. Think of your community. No matter where you at, no matter what country you live, there is opportunities that you can find someplace, somewhere you can be volunteer to serve somebody. And this is the word that I have for you this morning. Think of someone beside yourself. May God bless you. Panse ak yon lòt moun, sof ke ou menm. Ke Bondye beni w. Bon lajounen dan le Seyè.